Mèsi pou pasyans nou e avan n antre pi fon nan videyo a, rann mwen 3 ti sèvis silvouplè. Premyèman, n ap like videyo a pou mwen ak yon ti pous. Dezyèmman, n ap abòne. Epi nan ti pati kote ou wè klòch la, se sou pèsonalize w ap mete sou tout. Konsa w ap jwenn tout dènye videyo m ap gen m sòti yo. Mèsi anpil, epi ann antre nan videyo a. Bonswa, bonswa, e kòman nou ye? Jodi a la m vin nan yon ti videyo trè enteresan. Sa fè kèk tan m te fè l wi, men m pa t gen tan. E jodi a la sa l ye, se yon videyo sou kòman ou kapab kenbe mennaj ou, swa gason oubyen fi a. Ou kapab wè si l ap twonpe w ou pa via WhatsApp li. Nou konnen jounen jodi a WhatsApp, Facebook se youn nan aplikasyon ki itilize anpil nan mond lan. Ebyen si yon moun ap twonpe w, li fò pwobab pou ke li itilize youn ladan yo kanmenm. Ok, jodi a n ap pran WhatsApp la. Kòman ou ka itilize WhatsApp la pou kenbe, pou konnen si mennaj lan ap twonpe w? Se senp. Sa w ap bezwen, w ap bezwen òdinatè. Ok, yon laptop oubyen nenpòt òdinatè li ye a. Epi w ap bezwen telefòn nanaj la pou yon moman. Ou konprann? Sa w ap fè, sa se òdinatè pa m. Ok? E sa se li. Ok, sa w ap fè, w ap bezwen gen entènèt sou li. Si w gade la, anba la, w ap wè mwen gen entènèt. M konekte sou yon ti entènèt. Si w pa ka, si w vle ou ka al nan sibè kafe ou fè sa, oubyen si w pa ka, ou pa vle al nan sibè kafe, avèk telefòn ou, ou ka pataje entènèt ansanm avèk òdinatè a pou w ka konekte. Ok? Sa w ap gen pou fè? W ap chache, ou pral nan yon browser sou telefòn ou, sou òdinatè a. Ok? Mwen, m sèvi ak Chrome, men gen anpil lòt toujou. Gen, nou gen sa a, entènèt lan ki vini ansanm avèk òdinatè a. Mwen, m ap ouvè avèk Chrome. Ok? N ap tann li ouvri. Se byen, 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 byen fasil. N ap tann li ouvri, ok, paj mwen ap ouvri la. Ok. N ap tann li ouvri. Vwala, e navigatè m nan fin ouvè. E kounye a, parèt anpil bagay pou fè. Sa m pral just fè, se ale sou web.whatsapp.com. Ale. Se web, vwala, kòm m te fè l deja, yo montre mwen. Ok, men se web.whatsapp.com. Epi w ap klike enter. Boom! La l ouvè. Yon fwa paj sa fin ouvri la, ou pa gen pil bagay ou pral fè, ou pral sou telefòn moun nan. Moun ou vle gen kontwòl li a. Ou pral sou WhatsApp li a. Men la. Ok? Wè 3 pwen sa k anlè a, se yon opsyon anplis. Ou klike ladan l. Ou pral sou twazyèm opsyon kote ki make web, WhatsApp web la. Ok? Ou klike ladan l, epi l pral ba w yon scanner pou w ka skane kòd ki nan sit la la. Wè li? Boom! Otomatikman ou wè l fè sa la, se tout sa ki sou ekran sa la ki gentan sou òdinatè m nan. M pral fè w wè l. Ok? Wè yo? La m ka wè tout bagay ki te pale. Afè mwen pa tande w, tout beny, bagay sa ki ekri la. M t ap gentan gen, w ap gentan gen kontwòl tout bagay sa yo nèt. E konsa, ou ka gen yon ide omwen de sa l ap mennen. Ok? Ban m ba w lòt ti bagay pou omwen, pou l pa ka wè menm. M pral montre w kisa. Se fasil. Ann al sou telefòn li an. Si m te gen yon notifikasyon la, ok, men m gen yon notifikasyon k anlè a la. Nan notifikasyon WhatsApp li ye, k ap di ke li konekte sou entènèt. L ap parèt anlè a la. Sa se yon lòt wi, m ap pran egzanp ansanm avè l. Ok? W ap klike sou li epi kite mwen sou li. Epi w prale nan plis paramèt. Epi nan bagay k ap make afiche notifikasyon, w ap dezaktive l. Sa, nan pa w la w ap dezaktive l. Nan pa m nan la m pa ka dezaktive l paske aplikasyon sa m ap itilize a la, li vini avè l. Men pou l ka pa remake ke kon moun k ap sèvi avèk li, k ap sèvi avè l sou entènèt lan, w ap fè sa m di w la. W ap klike sou opsyon anlè a la, l ap di w WhatsApp web est activé, bagay sa yo, w ap jis wè la. Sou telefòn li, w ap klike sou sa, kite mwen sou li. sou pa moun nan. Epi ou al nan paramèt, epi notifikasyon w ap dezaktive l. Konsa, li p ap ka wè, tande. Ok, mèsi bokou e m espere ke nou te apresye videyo a. Nan jou k ap vini an la, nou pral jwenn bon videyo serye, tankou videyo sou kòman pou prepare yon CV pwofesyonèl pou ka jwenn djòb fasil, san pèdi tan. Ok, mèsi bokou, pase bòn nwi. Si w poko fè sa, ban m yon like, share, epi pa bliye abòne. Mèsi.